9h35, bonswa tout moun. Se yon plezi pou nou ansanm sou Guy Wewe Radio a, comme d'habitude, un petit peu en retard, mais attention, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Nou la, aswè a pou n fè yon entèvyou espesyal. Depi nou la, toujou gon bagay espesyal pou nou nan Guy Wewe Radio a. Jodi a nou pral resevwa yon Ayisyen ke ou sipoze konnen, e piske li ap fè de bagay ekstraòdinè atravè Etazini, yon Ayisyen ameriken. E non li se Doktè Jemilson Pierre-Louis, e li se youn nan premye Ayisyen ameriken ki devlope youn nan lojisyèl trading ki pi pwisan Ozetazini e ki afiche yon valè subject to 95 billion dola, 95 milya dola, e li konstwi li avèk plis de 5 billion, 5 milya de kòd, sou direksyon vizyonè li, Edge Trade Inc., Edge Consultant LLC, Super Financial Trading Inc. et Edge Trade University incarnent collectivement plus de 26 années d'expérience et d'excellence en affaires. Voilà, mesdames et messieurs, c'est Doktè Jemilson Pierre-Louis ki avè nou. M byen di li, se Doktè Jemilson Pierre-Louis. Wi. Bonswa. Bonswa, Guy Wewe. Bonswa, Kolonèl. Bonswa, gran frè mwen ki la tou. Ah, kòman ou ye jodi a? Ah ben, nou byen. Genlè kreyòl la, ou ti jan, Guy Wewe, m ap ba w tout sa m konnen an kreyòl, epi sa m pa konnen, m ap mete anglè. Vwala. Non, ou ka fè sa w vle, piske fò nou konnen vrèman kiyès ou ye, e jan m di l deja. Alò, au-delà de tout sa nou di talè la, contribution révolutionnaire dans le domaine, je dirais, de la technologie et de trading, docteur est également aussi prolifique ayant écrit de nombreux ouvrages. Ou ekri plizyè liv. Wi. Konbyen liv ou ekri konsa? Bon, mwen genyen 26 liv, epi mwen genyen prèske 75 liv, m ap ret tann tout fini nan copyright, paske pou inivèsite an, mwen genyen plizyè liv nan diferan domèn, but liv mwen wè ki pi enpòtan ki pou ede moun vin milyonè, se liv sa yo mwen fè vit mete deyò, paske pifò nan liv mwen yo genyen slogan ki pou trademark, bagay yo pran tan anvan mwen pale de title. Se sa k fè ke sa ke mwen fin copyright, trademark, tout sa mwen gen bezwen yo, se sa k fè ke mwen, epi pifò nan liv mwen yo k ap vini, se liv mwen gen 24 mwa a 3 mwa m ap teste avèk yon audience pou mwen asire m sa mwen di liv lan pral fè a, nan tan li pral fè a, li fè l. Donk sa vle di avan menm ou met liv la sou mache a, avan menm ou bay moun yo l, ou gon tès, ou gon esè ou fè deja. Wi. Waw, vwala, enteresan. Alò, n ap raple tout moun, lè n te pale de ou isi a pou la premyè fwa, se Kolonèl Friz ki te fè entwodiksyon an, aprè dènye emisyon, pasaj nan emisyon sa, m kwè se te avèk D-Perfect ou te la, si m pa twonpe m, e ou te di ke w ap mete nou an kontak avèk Doktè Jemilson, e jodi a li la. Kolonèl ou akonpaye l tou, kòman w ye Kolonèl? Tout bagay anfòm? So, nou anfòm Guy Wewe, n ap big up tout fanatik, tout moun k ap branche show sa nan moman pi gwo show peyi an, but nou anfòm, n ap met may, n ap travay, n ap met konesans pou n avanse pi devan. Alò, Doktè Jemilson, se ou menm ki te entwodui nou. Kòman w fè konnen n? Doktè a, nou te jis kwaze sou entènèt, so, fason doktè a reyaji avè m tou, avèk Haitian Fresh tou. But doktè a di m s on moun, men m plen kapasite tou, li vle kanpe ansanm avè m tou. Epi tou li di m s on jèn ki gen bon mantalite, so gen anpil moun ki pa wè potansyèl mwen, but li menm li vle ede m nan tout sans. Donk nou vin pale, nou met tèt ansanm, vin wè doktè a vle, tankou yon fanmi pou mwen, li vle rive avè m, li vle ede m nan anpil bagay. M oblije pote sipò m bay doktè a pou m kanpe avè l tou, paske Amerika, depi yon moun ede w a 100% love, remèt li 100% love li back, paske Amerika tèlman difisil. Trè byen. Lè yon moun ba w love, e pran l. Se pran l, se apresye l. Alò, Doktè Jemilson, ou te wè Kolonèl, kijan w fè konnen ni, li se yon atis, se atravè mizik li, oubyen ou te gen chans wè misye nan espas an prive ki pèmèt ou dekouvri l nan yon dimansyon petèt anpil lòt moun pa wè? Wi, bon, sa se yon bèl kesyon, Guy Wewe. Kolonèl, li se yon jèn gason depi nan premye mizik li, menm jan avè w, Ayiti. Ok. Mwen te konn, gen yon lè, mwen jwenn yon gwo evaluation nan konpayi m nan. M te konn ap di, se mwen li ye, wi, lè yo te ban mwen 95 billion valuation nan. Epi, gran frè m nan te di m konsa, kote w jwenn mo sa? M di, gen yon jenòm Ayiti Li rele Kolonèl, epi m ap voye mizik misye ba frè m nan. Epi mwen di yon lè, m kwè misye ap vin isi, epi misye gon spirit sou li, e lè li wè li, m ap di l sa mwen wè. Paske m se yon spiritual master too. Epi m te gon chans pou m te kwaze li nan live avèk Haitian Fresh. E Haitian Fresh te fè l yon pwomès, li te jwe mizik li. Epi m te di li, si Haitian Fresh ba l kòb sa, m ap match li. Konbyen kòb li te di? Epi li pa t anpil kòb, se, m byen kwè 5000 dola, yon bagay konsa. Epi m te di li, men sa m ap fè, men sa m ap fè, but relationship lan mwen vin wè an, li vin pi enpòtan ke sa, paske lè m vin pale avè l en a en, lespri l di mwen men kote li pwale. Epi se konsa tou, mwen kòmanse a pale a Kolonèl. E ou te konnen, ou te gentan wè misye se yon nèg ki ka vin isi, depi lè ou te Depi lè, m se yon moun, depi w devan m, spirit pa w ap di m kote w genyen pou w ale. Sa w wè de mwen. Wi, sa e bagay, n ap pale one on one. Ah, ou ti jan cho kanmenm. Alò, lè n ap pale de doktè nan reyalite ayisyen, anpil moun panse se jeneralman se medsen. Men pa fòseman sa. Doktè, se yon tit, non, se yon nivo de doktora ke w genyen nan yon domèn kèlkonk. Mwen genyen PhD nan computer science. Mwen genyen 9 financial license avèk SEC, avèk FINRA. Mwen se option principal, mwen se chief financial operation principal, mwen se chief compliance officer. Pou mwen reprezante yon gwo hedge fund avèk yon broker dealer ki own yon bank k ap manage 15 billion dola Dallas. But mwen fè partnership paske y ap itilize teknoloji mwen. But se yo menm ki sponsor pifò moun. Mwen own Texas Financial Empowerment. Lè mwen train yon moun to become a master financial coach, se yo menm ki sponsor moun nan, si moun nan bezwen become a Series 7, epi pou moun nan chita pou test la. Epi oubyen si moun nan bezwen become a financial advisor, epi depi moun nan qualify, se sa fè tout materyèl sa yo, lè mwen kreye li, mwen kreye li pou lè moun nan fini apre 12 mwa, pou moun nan ka travay nan yon bank, pou moun nan, gen moun k ap travay nan bank pou 10 an ki pa ka pran pwomosyon. Lè yo vin jwenn mwen, mwen ba yo pratik lan, epi sa ki enpòtan, ke nenpòt moun ka kopi tèks ou, teknoloji an. TradeStation pa kapab, plizyè lòt moun pa kapab, paske poutèt mwen se yon small moun ki spend 75 milyon nan kòb pa m, epi m ap ba w detail, chak senk kòb mwen genyen, lè m t ap build sistèm sa, paske m te gen yon vizyon, m pa t bezwen moun apre 20 an, yo peye m yon pakèt kòb pou m pa mete teknoloji sa deyò pou piblik lan. M ap di w poukisa ke mwen deside kòmanse avèk popilasyon ayisyen an. Epi men menm, pifò kliyan m, se broker dealer, se kliyan m ki genyen 100 professional trader, se kliyan ki genyen 500 professional trader. Menm ke yon pakèt moun nan popilasyon ayisyen an, yo pa ka afford sistèm mwen jan professional kliyan yo, e sa k fè m kreye Super Financial Trader, pou mwen kreye yon vèsyon ki ka fè moun fè kòb rapid, but pwoblèm ki genyen, menm ki sistèm nan fè moun fè kòb, si, kou wè jan y ap derespekte nou nan Amerika, mwen di si yon moun, yo ta depòte w, yo ta ke nenpòt peyi, depi w gen internet access, yo pa ka retire konesans lan nan tèt ou. Se sa k fè ke avèk Hedge Trade University, avèk tout training material mwen genyen, mwen montre moun kòman pou yo trade, kòman pou yo fè kòb, epi mwen gen teknoloji an ki pou fè moun yo fè kòb. Alò, jodi a, n ap pral pale de tout bagay sa yo, men ou se yon Ayisyen ki fèt an Ayiti, paske nou pa vle moun yo panse ke ou se yon moun ki fèt Ozetazini. Ou fèt an Ayiti, e ou grandi an Ayiti jiska ki laj? Ann nou fè yon ti pale de anfans ou. Bon, sa se bèl kesyon. Mwen fèt Pòtoprens, nan lopital jeneral. Fanmi m soti Jakmèl. Mwen vin isi trè jèn. But lè m t ap leve Ayiti, tout moun te toujou di ke pou jan m te fèt, m se yon moun ki chwazi. Depi lè m piti, papa m di Bondye, di, men yon pitit gason m ap ba ou. Li di tout moun sa, gran frè m nan gen 7 an anplis mwen. Li di lè li fèt, men sa l pral ye. Depi m piti, si m t ap jwe mab, yo gentan di, genlè se yon moun ki pral fò nan jwe mab. Si m ta vòlè yon kòb nan vann gaz, yo di, ah, li sanble yon moun Genlè Bondye di li pral. So yo pa konnen kisa mwen pral ye. Donk chak sa w fè, w parèt ekselan ladan. Tout sa yo, tout, kenenpòt sa m ta fè, yo di kon genlè se sa l pral ye, paske yo, okenn moun pa konnen. Pa ka sènen sa w ye a. Sepandan, pandan m nan Florida, nan swap shop la, gen yon granmoun, lè sa m te genyen 19 an. M te fèt genyen de marasa, yon fi ki Jamaican avèk British ki te ansent pou mwen, m gen pitit mwen ki pral fèt. Epi, lè sa, mwen te nan Miami-Dade Community College, epi mwen kite kolèj lan, epi m ap mache nan swap shop lan, fi an vin desann, epi li di m konsa ke repons ou bezwen an, se nimewo li ye. Epi lè li di m se nimewo li ye an, mwen di, kisa ou vle di ke sa? Lè sa, m te nan Keiser University, kounye a la, se Keiser College li te ye, pou m te lekòl pou programming. Fi an di m konsa ke Bondye bezwen m antre nan finans. Epi mwen di konsa ke èske se stockbroker pou mwen vin ye? Fi an di konsa ke li wè m nan finans, li pa fin wè tout vizyon an. Tank mwen te sezi, m gen yon frè m, yon gran frè m ki te New York. Mwen kite Florida pou m al New York, epi m al travay pou yon konpayi ki rele Gaines Berlin. Lè m ap travay pou Gaines Berlin, m te bezwen become a stockbroker. Moun yo fè m travay 3 mwa san touche pandan y ap antrene m. Epi pitit fi m al vin fèt nan Bronx, New York, epi poutèt m pa t ap touche, m pa t genyen tan pou m travay gratis ankò. So, m oblije al pran yon djòb nan Symbol Technology, paske mwen genyen yon degre nan Electronic Engineering, premye degre m. Symbol Technology t ap peye m, but spirit mwen pa t an pè. Se yon lè, mwen wè yon nèg ki gen yon associate degree pandan m gen yon bachelor, ou konnen nou tout gen ego. Li kòmanse, li di m konbyen kòb w ap fè. Lè sa, gen yon konpayi ki t ap peye mwen petèt 40 000 dola. Pa ane. Pa ane. Epi, jèn gason sa, li gen yon degre ki pi ba ke mwen, bon, li te programming, misye ap fè 75 000 dola. M fè tout weekend nan ap deside kisa m pral fè. Mwen di fò mwen retounen back lekòl. But m pa t konnen kote pou m kòmanse. Mwen rele gran frè m nan. Misye te Hollywood, Florida. M di misye, men sitiyasyon an. Epi gran frè m nan di m, tande, ou ka vin Florida, si w al lekòl, nou ka rete ansanm, epi kon pandan w pral lekòl, epi ou retounen back lekòl. Mwen di misye, but m gen de marasa mwen ki fèt fèt, m pa konnen si m ka kite New York. Epi m al pale avèk manman pitit mwen, li di m ke nenpòt kote m ale, l ap swiv mwen. Epi mwen pran tout bagay mwen gen New York nan 1998, epi mwen vin back Florida. Lè mwen vin Florida, m al travay de djòb. Premye djòb m t ap fè, m ap travay Symbol Technology, m kite an, epi m al travay pou Motorola kòm yon enjenyè aswè. Epi m t ap travay pou Compaq nan maten. Epi, yon lè m al rankontre papa m, anvan l te mouri, epi papa m di m konsa ke, si w ap fè de djòb sa yo, ou pa panse li t ap pi meyè ou retounen back lekòl, ou aprann yon grenn bagay ki ka peye w 100 dola pa è? Epi kounye a la, m di, ah, mwen genlè enjenyè pa bon pou mwen, se computer programming pou m al aprann. Epi m al rejistre nan Keiser College lè sa. Epi lè mwen rejistre nan Keiser College, yo di m, pifò moun nwa, yo pa jwenn djòb nan programming, se networking pou mwen fè. M di, poukisa? M di, si yon blan avèk yon nwa pran yon tès, ki score pou yo genyen pou determine si se programming pou yo al aprann, ki score pou yo genyen pou determine? Li di m konsa ke depi w ka fè score sa, ou ka antre nan programming. M di, poukisa ou di ou limite mwen? Li di, pifò moun nwa, sitou lè yo gen aksan yo ayisyen, yo pa fasil pase bagay sa yo. M di, enben, kite Bondye ki avè m nan deside. Epi m al pran tès lan. Lè mwen fè score pou m antre nan computer programming, epi mwen al lekòl 30 èdtan pa semèn, epi m al travay 65 awa pa semèn. Pou mwen, paske m gen de pitit fi, m pa ka chita pou m al lekòl, pou m pa al travay. Fò mwen fè toulède. Se konsa, pandan mwen fin fè prèske 1 an edmi nan programming, gon konpayi k ap hire moun nan trading. Epi m al aplike pou mwen jwenn yon entry level job. Yo ap pran plizyè Kiben. Epi yo pran yon fi ki soti South Korea. Epi lè m parèt, nèg la fè rasis avè m, li di m mwen twò green, li pa gen plas ankò pou mwen. Epi, te gon lòt interview Boca Raton. Pandan ke m ap soti nan commercial Florida, pou m ale Boca Raton nan lòt interview an, sèt machin manke frape m. Epi machin yo fè won, epi tout moun panse te gen aksidan, anyen pa rive m. Lè mwen rive Boca Raton, gon Endyen nèg ki di m konsa, poutèt mwen pa gen eksperyans, li bezwen m travay pou li pou 6 mwa gratis. M di misye, mwen gen de pitit fi, travay m ap fè an, mwen se manadjè nan apremidi, m pa ka afford 6 mwa pa ka touche. Epi, m tande yon vwa anndan m, li di m, mesaj sa se pa pou m travay pou misye, se kote w soti an. Epi kounye a la, mwen retounen nan premye interview a, kote yon Kiben avèk yon blan te fè rasis avè mwen, m di yo konsa, tande, m ka fè tout travay ou hire lòt moun yo pou fè. M di, men sa m ap fè. M ap travay pou ou pou 2 mwa, ou p ap peye m. On sèl kondisyon. Nan twazyèm mwa a, w ap ban mwen 80 000 dola, si mwen montre w m ka fè tout travay ou hire lòt moun ou di ki gen eksperyans ke mwen an. Epi, nèg ki kiben an, misye di konsa ke ou still too green. Epi nèg blan an, li gade m, li di m, ann nou fè l. Epi mwen di, men kondisyon an, mwen genyen pou m al lekòl 10 tan, lè m soti lekòl, mwen pral travay pou ou pou tan sa. Paske m pa ka kite lekòl mwen, fò mwen fini l. Bon, long story short, sa mwen kòmanse fè, m fè yon deal avèk misye pou lendi jiska vandredi. Epi m kòmanse rele misye nan samdi, nan dimanch. M te gen sa nou rele girlfriend, mennaj. Mwen rele mennaj lan, mwen break up avè l. M di m pa gen tan pou ou ankò. Konsa menm? Epi mwen rele nèg blan, m di misye, mwen wè w nan ofis lan samdi avèk dimanch, m bezwen vin travay avè w. Epi nan 3 mwa ap fè sa, misye di, li rele m Jay, li di m konsa ke, ou konnen w se yon sponge, lè sa a m pa t fin konprann analogy sponge lan, li di nan tout moun, se sèl ou menm ki ka suck enfòmasyon, epi kounye a la, li ban mwen Cyber Trader. Li di m men sa m ap fè. Se reverse m ap reverse engineer Cyber Trader. M bezwen konnen èske ou ka fè sa w ap fè a. M di misye, depi w pa ban m manti, ou ban m verite an, m ka reverse engineer kenenpòt bagay. Epi misye ban m assignment lan, epi m ale nan Book of Million, m achte 27 book. Epi imajine w, mwen fè kòm yon jèn gason ki nan laj 19 an pral nan 20 an. Mwen fè prèske minwi jiska 3 zè di maten ap etidye, m pran 1 èdtan dòmi. Paske fò m al fè djòb mwen, fò mwen al lekòl, epi pou m al ba misye tan. So, se konsa mwen develop tout konesans mwen kòmanse genyen an, epi mwen vin rive yon CIO pou konpayi sa ki te nan Fort Lauderdale. Epi gon yon lè, m ap fè yon teknoloji pou Forex. Epi misye gen biznis pa l, epi mwen gen biznis pa m. Misye bezwen patnè avè mwen pou nou fè Forex avèk hedge trade. Epi gon yon bagay ke mwen wè nan market lan, chak lè MACD an fè yon signal, epi DMI lan fè yon signal, epi, wi, RSI lan fè yon signal, epi mwen jwenn yon pattern, epi mwen fè 18 èdtan ap gade pattern sa, epi m ap ekri de pattern sa. Epi pandan sa, se pandan m ap kreye hedge trade, wi. Gon nèg New York, li te vo, misye rele, non misye la. Misye te vo prèske 100 konbyen milyon. On lòt nèg te vo petèt 25 milyon. Misye di m, kòman w fè konnen de pattern sa? Misye di m, se pattern sa, misye se yon truck driver li te ye. Epi misye gen ADD, gen yon jan li wè bagay yo. Li di m, se menm padenn mwen w ap ekri wi. M pa konnen l, li pa konnen m, misye se yon Italyen. Epi mwen di konsa ke non, epi kounye a nou kòmanse ap pale. M di konsa, men pwoblèm ki genyen, men erè, men erè, men fo segnon, men fo segnon. So, se sa, se konsa, misye achte premye version company m nan. Premye version company m, nou fè yon deal pou prèske 75 mil, but nan kòmansman, se te 10 milyon, epi nan deal sa, chak mwa, m ouvè retirement account, achte stock, achte stock, achte stock pou prèske 20 konbyen tan. Sa pa reprezante yon pousantaj nan company ke mwen own. Gen company, m pèdi milyon, but gen company, kouwè ke, bon example, gade yon company ki a 1415, m te achte 1000 share ladan nan 2003 a 44 dola. Kounye a konbyen l vo? Kounye a l vo, chak share vo 1415. Konbyen share ou te achte? M te achte 1000 share. So sa vle di, as of vandredi 24, yon grenn company vo 1 milyon 415 dola. Now, nan menm bagay sa tou, se paske teknoloji an. Epi mwen gen, sa se yon grenn retirement account, mwen gen plizyè. So, kounye a la, lè mwen wè sa, mwen kòmanse kreye depi 2003, 75 mil strategy ki corner tout technical analysis nan tan sa ke m t ap panse, tout fundamental analysis nan tan sa, tout sentimental. Fast forward kounye a la, sistèm nan genyen 2.5 billion combination ki kouvri tout scenario. Kounye a la, se sa k fè ke 2003, lè mwen prezante tout kòd mwen, tout teknoloji mwen, epi m prezante tout competitor mwen, yo gade teknoloji an, epi yo gade kliyan ke m pa genyen an, yo di, pi piti, 100 kliyan, teknoloji, si yon moun ta achte l nan men w, se 95 billion dollars l ap ye. Li di, si ou ta genyen 100 000 kliyan k ap itilize teknoloji ou, menm jan avèk TradeStation, avèk Schwab, ou ta sipoze nan prèske 1 trillion dollars oubyen 500 billion. So, pou build yon teknoloji konsa avèk infrastructure, pou m ba w example, m ap peye 60 000 dola pa mwa pou data. Sa vle di, pou mwen jwenn 900 000 stock pou m process per second, nan soti nan exchange lan, ou pa ka gen delay. Mwen genyen 24 server k ap process in parallel, sistèm nan ka process prèske 2.5 milyon stock nan yon minit avèk prèske 50 server ki in parallel. Moun ki ka afford sistèm mwen yo se broker dealer, se hedge fund. Si yon hedge fund ki gen 200, 250 professional broker, yo peye 1 milyon dola pa ane pou hedge trade. Sa vle di, li vini avèk tout server yo, avèk tout setup yo. But average individual an pa ka afford sa. Se sa k fè ke mwen te kreye Super Financial Trader, mwen di madanm mwen, pitit mwen, lè mwen mouri, mwen bezwen yon moun k ap clean kay. Yo pa bezwen konnen anyen nan market lan pou yo ka fè menm desizyon yon moun ki soti nan Harvard ap fè nan yon stock. Sa vle di, ou pare pou montre Ayisyen bagay sa a jodi a? Sistèm nan deja fè tout bagay sa a. Ok. On Ayisyen, ou gen dwa gen yon sistèm k ap trade, paske pifò moun di yo gen sistèm. Yo pa gen konesans lan, kòman pou yo trade, yo pa gen konesans lan, kòman financial market lan travay, kòman investment travay, se sa k fè ke pifò Ayisyen yo get scam. Paske lè yon moun di ou, ou pral envesti, premyèman, SEC avèk regulatory body an, ou pa ka pran investment nan men moun si w pa un qualified investor, un company genyen 35 non-qualified investor yo ka pran kòb nan men. Kenenpòt lè li rive above, kounye a la w ap deal avèk sekirite, fò w register. Epi, si ke w ap pale de sekirite pou moun vin envesti sou ou, ou pa ka just di li konsa, fò w fè li avèk un bagay ki rele qualification. Paske se pou sa, se advertisement li ye, SEC ap fine you. So, un moun ki pa konprann sa ki investment, Moun nan ekspoze tèt li pou moun ka di l kenenpòt bagay. On moun di ou mete 1000 dola, demen m ap ba ou 2000 dola. Gen bagay kote ke ou ka double kòb ou nan stock market lan, but stock market la gen on pakèt risk. Jodi an, ou gen dwa, pou m ba w on senaryo, ou wè jan mwen moutre w on grenn stock m achte. An 2003. Ki vo, m ap moutre w menm stock sa, on lòt stock, m achte nan 2003, epi m pral moutre w sa ki rive, epi m ap moutre w poukisa mwen genyen sistèm nan. Gen yon company ki rele SLE, ok? M achte 2000 share ladan nan 2003. Nan menm tan, menm ke m gen yon pakèt. Sa fè ke m ap pran egzanp pou gouvènman an di, si w pale de pwofit ou fè, fò w pale de kote w ap pèdi kòb tou. Nan kòmansman ane an, konpayi sa, tout ane, l ap fè m yon pakèt kòb. Gen yon lè, konpayi sa, ou konnen gen 2000 share. Gen yon lè, konpayi sa te fè m 500 000. But poutèt lè m te ouvè retirement account sa, mwen te nan laj 24 an, 25 an. Moun k ap manage retirement, wè li di Boston Trade Station, poutèt mwen te jèn, yo mete m nan yon pakèt sekirite. Pwoblèm software m nan solve, pifò professional money management, yo pa monitor lè w ap pèdi kòb nan bagay lan. Depi w ap kenbe l pou retire, paske kòb sa yo, m pa ka manyen yo jis mwen retire. Si m manyen ni anvan, yo pral chaje m penalite. So, kounye a la, ane sa, si w al gade stock sa, li te vo 50 dola. So, nan 2000 share, sa vle di, mwen te vo 100 000 dola nan stock sa. Ou konn konbyen l ye? As of vandredi, menm tan mwen avèk lòt lan, li a 3 dola 52. So, ou pèdi la? Non, m poko pèdi sa paske m poko vann stock la. Ou fò konnen ke sa rele unrealized loss. Sa vle di, lè stock la pèdi valè, si w pa vann li, se lè w vann li. Wi. E tout tan w kenbe kantite a? Wi, ou li unrealized. Ah, ok. Èske w konprann? Ok. M ap di w kòman m te ka pèdi. An nou di konsa ke, si m bezwen pran milyon dola sa, epi m pral peye, an nou di konsa, si sa te yon Roth IRA, sa se yon lòt terminology m ap itilize. Paske kounye a, kenenpòt youn nan stock sa mwen manyen. Si m pa achte yon lòt stock avè l nan menm account lan, m pral peye yon gwo penalite. But Roth IRA an, depi account lan gen 5 an, mwen ka retire l. An nou di konsa ke m ta renmen retire sa. So sa m t ap fè, mwen pran milyon 400 an, mwen pran ni, m mete li nan yon self-directed IRA. Epi kounye a la, m achte apatman, oubyen m achte penthouse, epi kounye a mwen fè short term rental. Epi sa li menm, si m bezwen pran loss lan, epi kounye a la, m ap pran loss lan as a long term loss. Epi kounye a la, m ap offset li avèk capital gain lan. Se konsa, si w t ap pran on loss, epi pou overwrite li. So, se ou di gouvènman, men profit mwen, but men tout loss mwen. Epi kounye a la, li vin offset li. Se sa ou vin, epi men sa, fò m ret tann 31 jou. Epi kounye a la, m ka achte 10 000 share nan stock sa a 3 dola 25, paske ou konnen ke si m al achte stock sa nan pi piti ke 30 jou, ou konn sa yo pral fè? Yo p ap ban m loss lan. Yo pral rele sa on wash sale rule. So, gon pakèt bagay nan trading, moun pa konprann, lè yon moun ap peye 10 000 dola pou yo swiv lòt moun online, paske gen yon pakèt moun yo arete pou sa, moun nan genyen fake system, moun k ap fè l kòb lan, se kòb yo chaje w lan, w ap peye membership lan, se pa trading nan k ap fè yo fè kòb. So, men menm, sa mwen di, pou mwen fè 10 000 moun nan 10 an become milyonè, li pran tan pou moun nan aprann. Plis kòb ou genyen, pi vit ou ka milyonè. Sitou lè ou itilize sa nou rele Rules of 72 an. So, sa vle di, si w ta bezwen fè vin double kòb ou, si w ta di ou genyen 20%, kounye a la, si w divide li nan 72 an, sa vle di l ap pran 3 zan edmi pou kòb ou te ka double. So, lè nou antre yon moun nan stock, mwen di konbyen kòb m ka bezwen pou m ka fè 1000 dola vin rive 7000 dola. Petèt non, m ka fè li nan 6 mwa, se depan nan stock lan. Gen de fwa ou ka fè li nan yon jou, paske yon stock ka a 50 santim jodi an. Demen, si Dye vle, stock sa ka settle on case, epi li moute a 25 dola. Now, gen yon moun k ap di konsa ke, men m se yon expert nan market lan, men konbyen kòb mwen genyen 50 santim, mwen fè tan kòb sa. Non, se pa konsa. moun fè kòb nan market lan. Lè moun nan byen aprann kòman pou yo fè kòb lan, moun sa vin gen konesans lan, ke nenpòt tools, ke nenpòt technology, ke se pa m, ke se pa lòt moun, ou genyen kòman pou fè desizyon. Pwoblèm ki genyen, on pakèt moun nan market lan, yo ap fè desizyon paske genyen different tools yo ap itilize, but si w ta retire tools sa yo, pou yo fè desizyon an, pou yo genyen percentage accuracy yo genyen an, san konesans, w ap wè y ap fè erè. Epi stock market lan, sistèm nan design pou l elimine erè. Si kou wè ke ou achte yon stock, ou di w ap fè momentum trading. Kisa k momentum trading? Sa vle di w ap trade pou 1 minit, pou 2 minit, oubyen pou jounen an. Gen yon pakèt moun, depi stock lan pa ale nan favè yo, yo kenbe stock lan pou demen, yo kenbe stock lan pou yon semèn, yo kenbe stock lan pou 2 semèn. Kounye a la, ou pa nan momentum trading ankò. Epi ou nan swing trading oubyen ou nan day trading. So, lè moun nan chanje bagay sa yo, yo pa konnen kòman pou yo maintain account yo, yo pa konnen kòman pou yo correlate account yo. An nou di gen yon moun, yo achte Pepsi, yo achte Coke, epi yo di konsa ke mwen gen de bèl stock nan portfolio mwen. Pwoblèm ki rive, stock sa yo se pair. Yo genyen menm correlation. So, sa vle di ou pa diversify. So, gen yon lè, w ap wè on pri Coke ap desann, on pri Pepsi ap monte, sa se rele divergent. So, lè w wè bagay sa, gon lòt teknik pou fè nan trading nan. Si w genyen on stock, kou wè stock sa, ki monte avèk 1 milyon dola, ou konnen se stock sa, tout stock sa yo, k ap ban mwen cash dividend pou mwen peye 250 moun between India, Pakistan, Philippines k ap travay pou mwen. M pa gade kòb menm jan. 500 dola pou ou, 500 dola pou mwen. Ou konn sa 500 dola pou mwen reprezante? 50 èdtan. Paske lè m pran moun Pakistan, m peye 10 dola pa è pou li become yon tester pou mwen, li ban mwen 5 èdtan pou semèn nan, men menm kòm yon small businessman ki bezwen jere kòb, kòb vin diferan. Ou konnen, si w genyen 1000 dola, ou konn sa 1000 dola reprezante pou mwen? 1000 dola reprezante de stock a 50 santim. Epi de stock sa, m achte 1000 share pou 500 dola, 1000 share a monte a 3 dola, so sa vle di mwen vin fè 3000 dola. Si w kòmanse chanje tèt ou, jan w panse de kòb, w ap wè nan kominote nou an, gen yon pakèt moun k ap gaspiye kòb, yo pa konprann pou kisa. Yo pa konprann. Alò, gon itilizasyon yo fè de lajan, oubyen gon jan yo konprann lajan ki pa sa. E sa, se youn nan pi gwo mal ki rive nou kòm Ayisyen. E ou wè, ou pale de tan talè a, 50 dola, 50, ou di 50, 500 dola? 500 dola reprezante 50 èdtan. Ou menm se tan ou kontwole, se pa lajan ki enpòtan pou ou. Tan. Donk, ant lajan e tan, sa ki pi enpòtan pou ou? Men menm ou mèt ban m tan. Ou konn pou kisa? Paske si mwen pran, lè mwen gade 500 dola, mwen di konsa ke mwen ka mete yon lòt 100 000 dola, m ka kontwole 200 moun lòt bò la. Paske menm bagay la m pa ka fè l nan Amerika. Kou wè ke m gen payroll, gen defwa nan semèn nan pou 1 milyon dola. But menm payroll sa, ou konnen nan Amerika, li ka just pou just 20 moun, 25 moun, se depan. An nou di konsa, men menm mwen gen 250 moun k ap travay. Ou konnen nan 250 moun nan, se sèl 25 moun mwen peye 35 dola pa è. Paske lòt bò an, 35 dola nan Amerika reprezante diferan nan pri yo an. On sèl bagay ke m pa fè, men menm se yon pwogram pou tèt pa m, ankenn youn nan moun sa yo pa gen access avèk sekrè sòs mwen. Se men menm ki fè integration nan, se men menm ki ekri algorithm pa m. But m pa gen ase tan nan yon jou. Kou wè m t ap montre kolonèl, pandan m ap kondi avè l, sistèm mwen ap fè m fè kòb. Sistèm mwen ap voye mesaj pou mwen. Kòman m te ka fè sa si m pa t genyen teknoloji? Ou konn yon bagay, mwen gen yon pakèt blan. Lè m te konn ap fè yon pakèt trade show anvan COVID. Pifò moun ki pran klas nan mwen, yo peye plis kòb ke blan. Se pa poutèt mwen pi konn pale ke blan, non, se pa poutèt, se poutèt teknoloji an, wi, paske yo konnen. Menm kou yo fin aprann nan mwen, epi mwen gen teknoloji an, yo pote yon stock ban mwen, mwen run stock la nan sistèm nan, mwen di fè sa. Donk sa vle di, ou vle di travay pou moun yo t ap fè yo menm, ou gon teknoloji, ou gon lojisyèl ki fè l san moun yo pa oblije ap entèveni sou sa. Se sa w di la. San moun yo, wi. Alò, an nou fè yon ti retounen tou piti, paske ou ba nou anpil bagay, ou tèlman gen bagay. Ou pale anpil koze, e moun ki nan domèn nan ap konprann, men moun tou ki pa nan domèn nan, ki ta renmen antre nan domèn nan, anpil tèminoloji w ap itilize la, yo pa vrèman konnen. Ou gen 26 liv ou ekri. Liv sa yo sou kisa ou ekri yo? Mwen ekri, se yon bon kesyon. Liv sa se yon masterclass ki vini a 3 volume. Se 300 èdtan pou yon moun ki bezwen become a master trader nan 1 an. Mwen montre l kòman pou li trade equity, option, forex, cryptocurrency. Mwen montre l kòman pou li do real estate, kòman pou li fè short term investment, long term investment, kòman pou li envesti nan gold, precious metal, nan kòman pou li fè bonds, kòman pou li fè warrant. Li montre yo kòman pou yo konnen tout market lan, but klas sa, se yon klas ki pou moun nan antrene 12 èdtan minimum pa semèn, li pran minimum 300 èdtan nan 12 mwa. Epi li gen egzam chak mwa, epi pou mwen gauge kote moun nan weak, epi moun nan vini nan klas, chak, nou gen yon live training chak semèn pou moun nan vin nan live training. Sa, se yon klas kote mwen train moun nan kòman pou li trade stock. Li pran 3 mwa pou moun nan konnen kòman pou li trade stock, epi pou mwen ba l teknik kòman pou li fè kòb nan stock market la. Lè moun nan fini klas sa, kounye a la li vin gen option pou li subscribe avèk Super Financial Trader si l ta bezwen itilize platfòm nou an pou li fè kòb. Guy Wewe, youn nan bagay ki trè enpòtan, nou pa manyen kòb moun, nou pa di moun pote kòb ba nou, nou montre moun kòman pou yo envesti kòb pa yo, kòman pou yo al nan bank yo, pou yo mande bank yo ki teknoloji ou genyen pou trade. Bank la ap di, men yon lis mwen genyen ki approve. Epi kounye a la, li ouvè account la avèk bank lan, li signed up. Epi nou montre moun nan kòman pou yo fè kòb, yo fè kòb. Sa fè ke nou itilize prensip sa pou moun pa pran moun nan scam, pou moun pa bay moun password yo, pou moun pa be naive. Se poutèt sa. Lòt process ki Guy Wewe, nan master training nan, nou montre moun yo 3000 strategy. Ou konn poukisa? Gen moun ki bezwen become financial advisor, gen moun ki bezwen become professional trader. Mwen pran 3000 strategy nan sistèm mwen ki genyen 2.5 billion strategy, epi mwen di m pral antrene moun yo kòman pou yo fè strategy an pou tèt pa yo. Si ke yo gon Ayisyen ki fè 300 000, epi poutèt li te nan, m byen kwè li te gen TPS, li rele m, li di, Doc, ki peyi ou panse ke si yo ta depòte m mwen ka ale, paske m ap fè yon pakèt kòb nan market la, m pa bezwen Amerika. Mwen di, kèt, jan m te panse an, m te di tout moun, konesans lan, yo pa ka retire l nan tèt ou. But men pwoblèm nan, li gen dwa al nan yon peyi, epi entènèt lan pa kite l konekte avèk sistèm mwen. Li gen konesans lan. Li gen dwa ale nan yon peyi, yo broker dealer l ap itilize an, li nan peyi an nan yon lis kote gouvènman pa fè biznis avèk peyi sa. Li gen dwa al itilize kenenpòt lòt sistèm, but konesans lan deja nan tèt li. So, lè yon moun ap trade option, Guy Wewe, ou wè option, ban m eksplike w yon bagay kounye a. Sa se yon gwo sekrè. M te fè yon ti tan ap swiv bagay sa. Wè, ou konnen bagay sa gen yon pakèt fòs enfòmasyon ladan. Ban m di w, Guy Wewe. Ou wè option, ou wè stock sa ki vini a 1 milyon an, ban m di w kòman m pwoteje stock sa. Mwen di konsa ke lè m run sistèm nan, sistèm nan di konsa stock sa se a 1400. So sa mwen fè, mwen ekri yon call option. Lè w ekri li, epi m gen dwa di konsa ke stock sa p ap monte 1700. Epi m ekri call option nan. Ou fè yon previzyon sou li? Non, call option nan, so m ekri yon kontra. So ou menm ki achte li, ou gen dwa panse ke li pral rive, epi m ekri li pou 9 mwa. Epi yo ban m yon premium. An nou di konsa, mwen kolekte 7000 dola. So 7000 dola, si l monte a 1700, option nan, y ap pran nan men m. But m deja fè plis kòb, paske kounye a la li a 1415. But si l pa monte, li rete a 1500, oubyen l desann, kòb la rete nan men m, option nan expire worthless. Ou konnen option kounye a la, se yon bagay ki vin sophisticated, gen complex option, ou gen binary option. Gen yon pakèt moun k k ap fè yon pakèt kòb itilize signal mwen an, paske yo pran signal kote yo di stock lan pral desann, epi yo antre nan binary option, epi yo bet stock lan pral desann, y ap fè yon pakèt kòb. Paske binary option, ou just bezwen 75% accuracy, oubyen genyen ki 85%, 95% pou ka win ni. Moun yo ap fè yon pakèt kòb paske nan regular stock lan, pou ta bet yon stock ap desann, sa rele short. Epi e pa tout konpayi ou ka short, si broker dealer a pa ka jwenn short lan pou l ba ou share pou li ba ou. Guy Wewe, sa se volume 2 nan lòt book mwen te moutre w la. Sa se training class, sa se 4 mwa. Kote m moutre moun yo kòman pou yo trade forex. Forex son $7 trillion ki trade 7 days a week. Mwen moutre moun. Sa, m di w m se yon master spiritual. M te nan blokis, epi gon pakèt moun k ap rele m pou yo gon pakèt pwoblèm. Epi m gen moun nan klas mwen, pwoblèm yo se pwoblèm spiritual. Mwen ekri book sa pou moun ki bezwen ede tèt yo soti nan pwoblèm. Li moutre moun nan kòman pou moun nan fast, kòman pou moun nan priye, li moutre moun nan ki non kreyatè an pou l itilize, pou l retire move lespri sa yo lè y ap fast 7 jou. Sa se youn, paske spiritual lan, Bondye bezwen m fè li, mwen fè li. Book sa, mwen peye pou yo tradui l an kreyòl, an espanyòl, an fransè e an anglè. Ou konn poukisa mwen fè li? Paske mwen di konsa ke, m di Bondye, m pa gen tan. Lè on moun peye m pou mwen fè numerology, Guy Wewe, pou m ba w verite, m pa pataje karma avèk moun. Ou son psychic? Mwen, non, mwen son spiritualist. Mwen son moun, m pa konsidere tèt mwen psychic. Mwen gen konesans lan, mwen itilize l. Ou wè book sa, mwen ekri l, mwen gen de pitit fi mwen, m t ap pale w yo, ki gen 29 an. Sa se yon blueprint li ye. M di madanm mwen, si m mouri, m bezwen pitit mwen li li pou 10 fwa. Pou m moutre yo kòman pou yo jere kòb mwen kite pou yo, pou m moutre yo kòman pou yo jere siksè, pou si ke nenpòt moun ki bezwen soti nan povrete, se premye liv mwen bay assignment kòm yon elective nan klas mwen. Mwen gen yon pakèt small business ke mwen ede kòman pou yo ranje kredi moun, kòman pou yo fè chapter 7, chapter 13. Mwen ekri klas sa pou moun ki bezwen fè biznis. Mwen ekri, sa se yon lòt book. Sa, Unleash Your Inner Greatness. Book sa, apre book Driven to Overcome Poverty an, sa se yon book ki moutre moun nan kòman pou l fè siksè, pou l maintain siksè, epi li ba li, men side hustle, si w bezwen yon extra job, men sa w ka fè, men sa w ka fè. Poukisa ke mwen pran tan mwen, mwen envesti kòb mwen pou m kreye bagay sa yo? Lè w ap gade kominote afriken an, Jamaiken an, Ayisyen an, pifò nou menm ki moun nwa total, nou gen yon bagay ke mwen wè lòt nasyon yo. Èske w konnen pifò kliyan m se moun blan? Epi lòt kliyan m ki anpil se espanyòl. M toujou ap poze tèt mwen, kòman fè lè yon blan wè m, lè yon espanyòl wè m, yo quickly pare pou yo pran sèvis mwen, epi si yon Afriken wè m, si yon Jamaiken wè m, se kou wè, se beg pou m beg moun nan, m di, silvouplè, mete konesans nan tèt ou, silvouplè, become successful. Paske lè m nan yon board meeting, yo tande aksan m, yo di, "Where you from?" M kite Ayiti lontan, y ap mande m de peyi m. Menm ke m pa Ayiti, ou mèt ta di ke ou gen kòb, ou pa nan mizè, li konsène w. Se sa k fè ke mwen vin concern, mwen mande tèt mwen, kòman ke m ka ede 100 moun vin milyonè, men menm pèsonèlman, epi mwen antre nan yon jèn, mwen di, Bondye, m bezwen fè 100 moun milyonè, m pa bezwen moun sa yo se user, m pa bezwen moun sa yo gen vampire spirit, but m bezwen lè moun sa yo vin become milyonè pou moun sa yo al ede lòt moun become milyonè. Epi m di, Bondye, èske m ka fè 10 000 moun vin milyonè nan 10 an? On sèl jan pou mwen fè l, se pou mwen kreye moun ki vin milyonè avèk teknoloji epi yo menm pou yo al fè lòt moun. Pwoblèm ki genyen nan kominote pa nou an, gen moun yo vin eksplwate w. Gen moun lè y ap bay sèvis, yo eksplwate moun. So mwen di, èske de moun sa yo, sa ki bezwen sèvis lan, sa k ap bay sèvis lan, èske yo ka mete tèt yo ansanm, ki di, m pral ba w sèvis lan, m ap ba w l avèk entegrite, epi lòt lan di konsa ke m pral pran sèvis ou, m pa bezwen ap di w, oh, m pèdi djòb mwen, m pa gen kòb, ou nan biznis. Lè moun nan fè sa, li vin mete yon poverty spirit sou li, paske sa ou di avèk bouch ou, ke se manti, ou vin activate li one way or the other. Nou genyen yon mantalite poverty spirit, sa nou fè de tèt nou, Avèk training sa yo, pandan moun yo pa konn kiyès mwen ye, mwen di Bondye, si m ta kite on bagay dèyè, e pa teknoloji an l ap ye. Lè yon blan achte teknoloji sa, ou p ap konnen si se yon Ayisyen ki te dèyè l. Paske li pral integrate li, epi kounye a ou p ap menm konnen non an menm, paske lè li own li, li fè sa l vle avè l. Wi. Se sa yo ki pral pale pou moun k ap vin dèyè yo. Donk, teknoloji w ap vann jodi a pou ede moun yo trade e ede yo fè siksè, e se Super Financial Trade la. Super Financial Trader. Se li menm, moun, poutèt kolonèl, se yon bagay ke professional trader yo peye, yo peye 1 milyon dola si yo genyen 250. Lè mwen fè matematik lan, mwen di konsa ke mwen gen hedge fund, mwen bay li pou 500 mil, but se 100 trader yo genyen. Lè mwen fè matematik lan, mwen di, ou wè, sa ki fè li chè a, se server. Paske li vini avèk, si w fè half a million, li vini avèk kat powerful server. Mwen di, average individual an, yo p ap fin bezwen server a. So mwen fè yon envèsman avèk yon data warehouse, kote m ap peye 60 mil dola pou data, epi kounye a la ou konnen ke fò m peye host maintaining, bak avèk tout li SQL license yo, Windows license yo. Mwen di, si mwen, si pi piti mwen ka fè avèk discount kolonèl lan, on moun, m ka set up on moun pou 5 mil dola avèk 3 mil dola, avèk 300 dola pa mwa, epi moun nan ka jwenn signal chak jou. Kisa pou achte, kisa pou vann. Lè w nan trade lan, ou sistèm nan ap monitor reversal an. Se sa k pi enpòtan. Ke nenpòt moun ka antre nan trade, kilè pou soti? Kilè profit ou ase? Paske gen moun, yo achte yon stock pou 25 santim. Stock la monte a 1 dola 25. Epi ou te achte 10 000 share ladan. W ap fè plis ke 10 000 dola. Epi ou panse stock lan pral rive a 5 dola. Li ka rive, men pwoblèm nan, konpayi an vini avèk yon bad news, stock lan desann a 30 santim. Pwoblèm ki genyen, moun yo pa konprann sa k rele risk management lan. Si kou wè ke ou fè 25% ke konpayi nou fè chak jou avèk penny stock, ou gen dwa achte yon stock 25 santim, stock lan monte 25 cents, ou fè 250 dola nan 1000 share. Epi, sa k pi rèd lan, si w gen yon margin account, ou ka fè sa avèk opportunity software a ba w. Mande kolonèl konbyen signal, w ap pale yon pakèt, ou pa gen ase kòb pou achte tout bagay sa yo. So, imajine ou filter bagay lan, epi ou di konsa ke, m ap only trade stock ki pi piti ke 1 dola. Ou konn sa sa vle di? Si w gen yon trading account ki 5000 dola, gade konbyen opportunity ou genyen. Chak semèn, ou ka genyen 10 stock, 25 santim. Bon, m montre frè m nan lòt jou, gen yon stock m achte 100 000 share ladan. Li di, poukisa w achte 100 000 share a 10 cents? Epi guess what? Nan 2 semèn, stock la monte a 60 santim. 10 cents. Ou konn poukisa? Avèk teknoloji an. Li di m, men sa k pral rive, epi sistèm nan monitor sa nou rele sentimental an, news lan. Epi kounye a kou news lan rive, lè yon pakèt moun ap achte, e lè sa m ap vann. Paske sistèm nan di buying pressure a become so high, gentan vann. Lè mwen vann nan, se pa poutèt m pa pral achte ankò non, paske lè ou vann ou fè yon profit, ou ka toujou reachte. Se lè ou pèdi kòb, epi si w pa bezwen genyen sa yo rele average down nan, fò w ret tann 31 jou. Mwen pale. Vwala. Alò, anpil pawòl, anpil, anpil pawòl e anpil konesans nan liv ou pote pou nou la yo. Donk, sa pou moun yo retni nan tout sa w di la, se ke ou gon lojisyèl ki ka pèmèt moun yo trade e konn kilè pou yo envesti, kilè pou yo retire, yon kantite pwofi ke w fè. Se pa ou menm ak pwòp sèvo pa w ki pral kalkile bagay sa. Ou gon lojisyèl ki ka pèmèt moun yo fè sa, e se sa w vin pou ofri Ayisyen. E aparaman, avèk non kolonèl, ou gon discount pou Ayisyen yo. Wi, sa fè ke mwen fè l 5000 dola pou setup lan, se yo jwenn yon 10% discount. Paske pi piti m te konn ap chaje pou setup, se 25 000 dola pou yon moun ki gen yon account ki 50 000 dola. But plis m ap kalkile, m ap kalkile, mwen gen student mwen yo ki finish klas lan, epi m ap gade avèk license. Setup lan se license, lè w pa license, ou pa gon Series 7, ou consider non-professional. Lè m ap gade license lan, ou konnen ke si m te genyen 100 000 moun, license lan m te ka jwenn ni pi cheap, m te ka menm jwenn ni pou 3600 dola, but pou tèt mwen, m achte yon block, li a 5000 dola, plus discount kolonèl lan. Kounye a la, lè mwen rive avèk yon lòt block, e lè sa mwen ka jwenn yon volume discount. Pwoblèm nan, si kou wè ke mwen break license lan, lè yo fè audit, fine yo pral ban mwen. Poutèt, ou konnen SEC, mwen gen nine financial license. Not only ke y ap block license mwen. Pou konbyen tan? Y ap fine mwen millions of dollars paske mwen gen series 24, 27, 28, 52. Mwen gen yon pakèt series, ou sa mwen di w lan. Si se sèl Series 7 nan m te genyen, se $10,000 dollar fine mwen t ap ye. But lè ou antre nan Series 24, 27, 28 lan, ou vin fine, ou vin ogmante. So, kounye a la, men menm pou m pa break protocol, mwen fè yon deal avèk data vendor a. Mwen di si m ap rejistre yon moun pou moun nan jwenn signal, pou moun nan jwenn data, konbyen block license pou m bezwen pou moun nan ka jwenn. E se sa k fè set up fee an. Set up lan pran 2 jou pou set up, epi 300 dola chak mwa, se sa ki vin ede m peye block license lan. Epi pou moun nan jwenn signal chak jou, 7 days a week. I mean, lè m di 7 days a week lan, Monday through Friday, si moun nan ap trade Forex, se 7 days a week. Très bien. Antouka, li fè egzakteman 10h26, Jean Kawel, e tout lòt manm yo rejwenn nou la nan emisyon aswè a pou nou kontinye. M pa konnen si Evans konn trade, Evans, m pa konn si w konn trade. Se yon mwayen anpil moun isi fè lajan. Manzè Kapwaz ki avèk nou tou. E m pa konnen si Manzè Kapwaz konn trade. E, bon, antouka. M salye Manzè Kapwaz. Bonswa, ou la, w ap tande. M tande w ap tande lontan, se si ou gen kesyon ki pare, non? Non, non, m pa gen kesyon, paske m t ap tande. Bonswa Guy, bonswa Evans, e bonswa envite nou yo. Se yon plezi pou n kapab la. E bonswa tout moun ki anba live la. Voilà, Evans, bonswa. Bonswa Guy. Wè nou aswè a. Non, m ap tande avèk atansyon paske mwen, m twouve sa trè, trè enteresan. E pa chif yo oubyen? Chif yo, e m ta renmen antre e pou m konnen byen kòman sa mache, kòman market sa mache, donk pou m ka trade tou. E sitou lè w ap gade e kòman pou entegre w tou nan jan denvestisman sa yo tou. Li vrèman enteresan kòm jèn. Ou ka achte chè nan Facebook, ou ka achte nenpòt kote, Amazon. Ou ka achte chè nenpòt kote. Men lè w aprann market sa byen, li vin pèmèt ke w plis eveye an tèm de pwogresyon. Non, men youn nan bagay ki enpòtan nan lojisyèl. Bonswa tout moun, salye tout moun. Wi. Bonswa Guy, bonswa Manzè, bonswa doktè Pierre-Louis, bonswa, bonswa Kolo. Donk, m kontan la e n ap fè yon bèl deba ki enteresan. M ap aprann tou. Wi, vwala. Mwen menm m te gen chans swiv kou sa pandan kesyon trading nan. M te swiv sitou opsyon an. Ok, m te swiv li pandan 3 jou. E se sa k fè gon seri de mo l ap repete la, m un peu familier ansanm avèk yo, men moun ki konn sistèm nan trè byen ka konprann. Men jan l ap pale a, l ap ale vrèman an pwofondè nan kesyon an. E sa k pi enpòtan, se ke yon travay, se ou menm ki pou chita devan konpitè a pou w ap fè l, w ap veye news, w ap chèche tout bagay yo. Men li menm li vin avèk yon lojisyèl ki fè travay sa a pou ki tou di w men ki kote pou plase kòb ou a, men ki lè pou retire, men ki lè pou envesti. Stock la k ap desann, ou fè kòb. La se nan opsyon an. Wi. Li k ap desann, ou fè kòb. Li k ap monte. Donk gen moun ki panse se sèl lè l ap monte, men si w di li pral desann, li desann vre, ou fè kòb. Donk si w di l ap monte, li monte vre, ou fè kòb. Donk depandamman de jan w mize sou li. Bon, m pa konn tout bagay yo, men m gon ide kanmenm. Men gen anpil moun k ap poze tèt yo kesyon. Sa vle di lojisyèl la, li la pou l ede w. Pou l ede w, pou l fè w byenveyans tou. De tout bagay nèt. De tout bagay. Alò, jodi a mwen menm si m t ap achte stock, sensèman m t ap achte nan Facebook. Ou wè sa w di an? Ou wè m moute, ou wè Facebook? Li 751 dola per share. 751 dola 11. Ban m di w Facebook. M achte Facebook lè l te fè IPO li, li te moute wo. Li desann, byen kwè m te pran li a 12 dola. Petèt 5000 share ladan nan retirement account mwen. Ou wè kounye a la, m pa t menm touche Facebook. Ou wè avèk Super Financial Trader? Mwen di madanm mwen, pitit gason mwen, lè l genyen 18 an, March, m ba l 10 000 dola. Ok? Li fè 45 000 dola nan 3 mwa. Epi, petèt yon mwa pase, poutèt l ap itilize teknoloji an, l ap fè kòb, l ap fè kòb. Epi m wè 6 è di maten, l ap jwe video game. L ap pretann market lan ouvè, epi kounye a la pou l antre trade li. Move, m koupe access li. Poukisa? Paske mwen wè si sistèm sa, li pa ta gen access, yon bagay ta rive nan Amerika, yo di ankenn Ayisyen pa ka rete. Ou estime misye p ap gen anyen. Misye p ap gen anyen nan tèt li. Paske li twò depandan sou sistèm nan. Epi kounye a mwen di, lè ou fin li book sa yo, lè ou fin pase egzam mwen an, m ap ba w access sou sistèm nan. Men poukisa? Pou w achte 1000 share nan Facebook, w ap bezwen 751 000. Ou konn sa 751 000 pou mwen? Avèk teknoloji m nan, Guy Wewe, se penny stock, se stock. M ap achte 1000 share avèk yon stock k ap vann $2. M ap achte 1000 share avèk yon stock k ap vann 60 cents. Ou konn konbyen stock m kontwole avèk pri sa? Men sa mwen teach moun. Si yon stock monte 1 pwen, ok, $1, ann nou di konsa ke si Facebook monte $1, wè, jodi an, coincidentally, Facebook monte 3 dola 73. An plis de sa l te ye. An plis ke sa l te ye. Wè. Èske ou ka impress ou pa ka impress? Èske ou konnen mathematic lan ki percentage lan? Sa li di w, less than 0.05% li monte. Èske ou konnen si m achte yon stock at 50 cents, li monte 3 dola, ou konnen se prèske plis ke 300 konbyen pousantaj li monte? So, mwen envesti yon stock ki 50 cents, 500 dola, pou mwen fè 3730 nan menm moman an. Kounye a la, kote opportunity sa ye, sistèm nan jwenn yo pou mwen. Kounye a la, si m pa t gen sistèm, wè sa w di an, Facebook t ap yon bon investment. Paske ou t ap di li safe. Kenenpòt bagay ki go up, kou wè jan mwen montre w avèk stock ke m te ka di konsa ke wè, 100 000 dola sa, sa se yon ti Bentley, m ka pran nan auction. Ou wè jodi an, avèk stock lan ki desann a 3 dola 52 an, m ka pran yon bon Toyota nan auction. Pou menm pri sa li desann nan. So, montre w stock lan monte, li ka desann. Èske w gen Bitcoin? Oh, Guy Wewe, sa se yon bèl kesyon. M nan teknoloji pou 26 an. Men company mwen incorporate nan Florida. W ap wè, mwen genyen billion share mwen control depi 2001. Èske w konprann pou Hedge Trade, Hedge Consultant, sa se architecture business lan, we can talk about it later. Nan tout bagay sa yo. Ou konnen nan 2011, Bitcoin te desann a 30 cents. 30 cents. 30 cents. Ou konn konbyen Bitcoin ki te konsidere yon bagay? Èske w konnen yon lè gen yon moun ki te achte de bwat pizza avèk Bitcoin, wi. Avèk 10 000 Bitcoin li te peye? So, pou sekirite risk, m nan market lan pou lontan. Ou wè, pou je w, w ap gade depi 2003, m ap trade. Ou mèt gade dat sa yo. Sa se retirement account mwen. Bitcoin, se 2011. Konbyen share? Ou wè m pa janm pran pi piti ke 1000 share. Non, si w gade bagay sa yo. Sa rive ou te konn pa t pran Bitcoin, non? Non. Depi 12 mas. Paske mwen, m ap nan teknoloji lontan. Paske Bitcoin nan, m pa t ap ka pa pran. Èske w konprann? Non, tande, m gen yon pakèt fanmi pòv. Tande, moun pa konprann sa k retirement account lan, non. Bitcoin pa nan retirement account mwen paske li pa qualify. Pwoblèm ki genyen, mwen gen Roth IRA, se kòb ou mete after ou fin peye tax. Epi, bagay sa yo, lè ou genyen bagay sa yo, se bagay ki ka fè w, epi ou konnen ke m license. M pa bezwen moun ap envesti nan Bitcoin ki pa konnen sa k rele investment objective yo, epi yo mete tèt yo nan yon bagay ki gen risk. Paske Bitcoin kounye a la avèk pri li ye an, li trè speculative. But si ou te pran Bitcoin, wi, si ou te pran Bitcoin a 30 cents, 11 cents, 50 cents, menm $500, menm $6,000, ou byen chita. Se kou wè ke mwen di, m poko bèl ti gason, paske m gen 47 an, se lè retirement mwen fini, w ap yon pakèt bagay. M ap retire a 66 an, paske se lè sa, tout ap qualify, epi a 66 an, m deja genyen non-profit mwen ki pral fè yon pakèt bagay nan lòt peyi, paske estate lawyer mwen, li konnen. Èske ou konn, ou gon estimasyon de retirement ou, konbyen l ap ye? Non, sa, l ap yon security risk, paske, en, m marye, m pa konnen ke si m ap toujou marye. Epi kounye a la, sa vle di, mwen, non, sa se yon bagay security risk. Paske ou pa konnen, lè ou expose sa, paske gen asset moun pa konnen. E, gen asset moun pa konnen? Wi, paske mwen, m se yon businessman, epi mwen gen yon pakèt asset. Lè w kontwole asset yo, bon, wè gran frè m nan la, Gen a bagay li pa menm konnen menm. Talè la, l ap di, poukisa w pa t di m sa? Èske w konprann? So, gen bagay yo, se hedge yo ye. Èske w konprann? Paske m toujou di moun, plis lè market la ap monte, ou gen dwa gen yon souri. Gen yon lè, mwen voye yon ti videyo, m ap gade youn nan account mwen, m voye l ba frè mwen. Misye byen nice avè m. Li di, bonjou. M di konsa ke, e ke w pa pale avè m konsa? Èske w konprann? Paske ban chif li t ap gade an te bèl devan l. E wi. Èske w konprann? Li pa menm konnen. Li pa menm konnen. Non, jan rich, non. Alò, jodi a ou pare pou ede Ayisyen fè kòb e avèk lojisyèl sa, ou di avèk 5000 dola, ou ka ede yo gen aksè a sistèm nan e pèmèt yo trade. Donk, jodi a, Si w se yon professional trader. Si w se yon pwofesyonèl. Wi. Non, si ou wè ke ou pa bezwen, pa menm ki poze train ou. Ke nenpòt moun ka license software an, pou jwenn, kòmanse jwenn signal, depi w gen account pa w. Men menm, lè mwen train moun yo, mwen tou train yo nan sistèm nan, lè yo subscribe avèk sistèm nan, yo menm yo vin jwenn yon avantaj, paske mwen korije erè moun ap fè lè yo ap trade pou 10 an, 15 an. Paske fò konnen ke mwen se yon broker supervisor. So sa vle di, lè gen yon hedge fund ki genyen 1000 broker k ap fè mistake, lè account yo rive on drawdown, yo rele yon moun kou m pou m korije l. Sa vle di mwen pran data a, mwen export li nan sistèm mwen, epi pou mwen fè sistèm mwen analyze tout mistake y ap fè. So, lè yon moun pran klas la nan men, oubyen nan company mwen, gon avantaj. But lè moun nan genyen mistake, li deja bad habit li l ap fè nan sa l aprann, lè l ap trade sistèm nou an, se signal an l ap jwenn. But si moun nan pa konnen kòman pou l monitor risk li, si moun nan pa konnen kòman margin account li sipoze travay, sa p ap kite li pou l pa jwenn margin call si l over leverage. So, gen yon pakèt bagay nou teach moun yo, but ke nenpòt moun ka subscribe avèk sistèm nan, depi ou se yon non-professional. But si w se yon broker dealer, si w genyen 1000 trader, se half a million dollars li ye ki vini avèk four server. Si w gen 250 trader, se 1 milyon dola li ye ki vini avèk plizyè server. Epi se ou menm ki pou peye data from the exchange, paske nou pa kontwole sa. Ann nou gade, èske ou pare pou pran, si w ta vle pran kèk apèl moun ki ta enterese? Ou pare sou sa? Absolutely. Ok, gen moun k ap mande ki non lojisyèl la. Èske ou ka rebay li pou moun yo? An atandan mwen bay nimewo telefòn nan pou moun ki ta swete. Non an rele Super Financial Trader. M te gon videyo m te voye ba ou. Èske li gon aplikasyon, son website? Wi, li son website, but ki genyen technology ki run. Technology an run, epi li upload li. M byen kwè m te voye l ba ou, moun ka wè jan interface lan look, tout bagay, oubyen yo ka gade nan Instagram Colonel, nan Instagram pa m, avèk YouTube pa m, epi yo ka gade yon example, paske sistèm nan pral go live, but tout moun ap itilize li behind the scene, but pou login, lè w login nan, se lè ou pral upload tout bagay yo. Se sa k fè ke nou set up tout moun, epi kounye a la pou moun nan ka access li, paske nou bay yon private access. Sa fè ke nou pa expose li, gen yon pakèt moun ki gen kè di, so sa vle di, yo ka di w sa rele DoDoS. So se lè yo voye yon pakèt package pou yo wè si yo ka put the server down. So se sa k fè ke gen yon private access nou bay moun pou yo itilize software. Ban m bay nimewo telefòn nan pou moun ki ta swete rele. Ou menm ki branche, ki ta renmen poze yon kesyon, petèt ou se yon pwofesyonèl ki gen plis langaj nan metye a pase mwen, e pou petèt lòt moun konprann, ou ka rele nan 954 561 et 569, je dirais, 954 569 61 95. 954 569 6195. Donk, rele nan nimewo telefòn sa, 954 569 61 95. 954 569 6195. Donk, rele nan nimewo telefòn sa kounye a si ou menm ou ta swete genyen plis detay sou kesyon trading nan. N ap kontan genyen w pou poze kesyon a doktè. Alò, pou moun ki petèt pa enterese a kesyon trading, ou pale de reyisit, ou pale de espirityalite, liv sa yo, ki kote yo disponib? Bon, tout liv mwen yo, yo nan Amazon. Sèl liv ki pa nan Amazon, se liv sa yo, paske pri yo, Amazon gen yon cap. Epi Amazon, lè w vann ladan, yo chaje w, epi w konprann, m pito moun nan jwenn discount lan, ke se Amazon k ap pran pousantaj la. But tout lòt liv yo, yo ka jwenn yo nan Amazon. Depi ou search Dr. Jamerson Pierre Louis, w ap wè tout liv mwen yo nan Amazon, ou ka achte. Konbyen liv ki disponib sou? Mwen genyen, sou Amazon, w ap wè, m byen kwè m genyen 6 liv, but mwen genyen an total 100 liv ke m ekri. Genyen 75, m ap ret tann tout trademark mwen yo vini, epi lòt 26 yo, yo deja la, epi se sa k fè ke w ap wè yo la. Si w wè ke w ap wè Driven to Overcome Poverty an, se second edition nan, li sou Amazon. W ap wè Unleash Yahweh's Power, li an kreyòl, li an espanyòl, li an fransè, epi li an anglè. Epi w ap wè liv sa pou moun ki bezwen start on small business, li teach yo kòman pou li unlock financial freedom yo. W ap wè liv sa ki Unleash Your Inner Greatness. Sa se yon liv ki montre moun nan kòman pou li access tout power li gen anndan li, epi pou li become successful. Li ba li 100 side hustle pou li ka fè si l bezwen fè extra kòb, epi li montre moun nan kòman pou li achieve siksè nan plizyè fason. Trè enteresan. Donk, mesye dam ki ta renmen eseye yo, èske ou gen account ou sou TikTok oubyen Facebook, Instagram? Mwen gen account mwen sou TikTok. Sou TikTok, se mwen genyen se @Dr Jamerson Pierre Louis, w ap wè sou Instagram. Mwen genyen ni Dr. Jamerson Pierre Louis sou YouTube. Depi w type Dr. Jamerson Pierre Louis, ou sipoze wè tout bagay mwen yo, w ap wè link yo sou YouTube. W ap wè mwen sou TikTok, mwen nan Clapper tou, nan menm non an. E but gen de fwa mwen pa post frequent paske m pa gen extra tan, but every now and then, mwen gen yon ti tan, mwen post yon ti bagay. But goal lan, se pou mwen plis kesyon moun genyen, bagay yo ta bezwen aprann, yo poze kesyon, men menm ka fè yon ti 2 minit videyo, epi mwen debloke moun nan. E, but lè mwen busy konsa, li trè difisil pou m ta gen yon ti extra tan. Pito m kreye tan, poutèt m konnen ke m ap ede yon moun avanse, ke se menm menm ki pa gen tan, epi pou m chita sou entènèt lan, ap go live, m pa gen tan pou sa. Vwala, e 61 95, an m gade si nimewo telefòn nan m te bay la, la, li mache, èske l fonksyone nòmalman? E pou m wè moun yo ki pa rele, aparaman, aparaman. Epi moun yo ka toujou ekri mwen sou WhatsApp tou, 972 8 91 15 18. 972 8 91 15 18. Wi. Bon, moun k ap trade yo, professional trader yo, sispann kase tèt nou, sispann, m pa konnen, sispann ap veye pa dòmi avèk lojisyèl sa a, w ap ka vrèman ka fè trading ou kòrèk, kòrèk, kòrèkteman. Donk, Doktè Pierre-Louis, m pa konnen si w gon bagay espesyal ou anvi di moun yo, liv yo disponib sou Amazon, ou bay moun yo referans yo, ou bay website yo, ou bay yo eksperyans yo, e kantite liv ou ekri. Donk, ou gen anpil referans pou moun ta fè tout enfòmasyon sot bay la yo konfyans. E Wè architecture system nan, li kouvri tout pati nan finance. Se sa, depi 1999, mwen te bezwen fè li pou moun ki bezwen konn market lan, menm ke li nou nan 2025, apre prèske 26 an nan domèn nan, se sa k fè ke nou gen teknoloji an ki avanse jan li avanse an. Trè byen. Ah, men Doktè Pierre-Louis, n ap di w mèsi. E m panse nou bay anpil enfòmasyon. N ap di w mèsi pou patisipasyon nan emisyon. M pa di vwayaje pou entèvyou sa a. Li te enpòtan pou te fè yon ti pale avèk pèp la sou sa. Mwen menm pèsonèlman, m pral eseye kontakte w paske fò m fè yon ti kòb nan bagay sa tou. Paske si m envesti, alò, si m pran 5000 dola m achte, 5000 dola, se pou m peye w, m gon lòt kòb m ap envesti. Non, nou pa pran kòb moun. Lè ou peye 5000 dola, se pou nou set you up avèk sistèm nan, se yon sèvis li ye. Si w gen 5000 dola, ou prale nan trading account ou, w ap mete li, epi ou pral trade avèk account ou genyen. Paske nou pa mande w password ou, nou pa pran kòb, nou pa manage kòb pou moun. Èske 5000 dola sa a? 5000 dola, se pou nou ba ou, pou nou aksè avèk software an. E konbyen fwa m ap peye kòb sa a? Sa se yon set up fee, on time. Apre sa, w ap peye 300 dola chak mwa, epi chak jou w ap jwenn signal. Kou nou set you up, paske lè sistèm nan process, li process pou ou. Epi kounye a la, chak mwa, w ap jwenn Signal, w ap jwenn ni lè w login nan website lan, w ap jwenn ni nan email ou, epi kenenpòt stock ou achte, ou di sistèm nan, m achte stock sa, m poko vann ni, sistèm nan ap monitor reversal an pou ou, l ap di w konsa ke stock sa ou achte, ou achte yon put option, men signal an chanje. Si kou ou achte yon option, ou konnen option nan gen expiration. So, ou konnen si ou achte yon put option, sa vle di, si stock la ap monte, option ou ap pèdi kòb. Epi sistèm nan li menm, si li di w stock sa, li pa red, se green li ye. Li green, 2.5 billion data point confirm li green nan daily, nan monthly, nan weekly, ou pa ka rete nan stock sa. Paske nan 2-3 semèn, stock sa w ap pèdi kòb ladan, pandan stock la ap pede monte, epi option nan pral gen yon chans pou li expire, sa nou rele worthless. So, lè ou gen sistèm nan set up, l ap monitor pou ou. Epi, lè l monitor pou ou, tout bagay se pou ou, wi, account ou, trade ou fè, tout reversal, ou di konsa ke kominike avè m nan telefòn, kominike avè m nan email, epi kounye a la ou gen aksè avèk website lan pou fè tout bagay yo, epi nou ba w yon demo, exactly jan w pral itilize sistèm nan, kòman pou fè li. Yon sèl bagay ke nou mande moun, avèk lisans nou genyen, nou pa ba moun pèmisyon pou yo al revann signal an. Poukisa? Paske ou gen dwa revann signal an, sistèm nan monitor yon reversal pou ou, ou soti, lòt moun nan pa jwenn enfòmasyon, li menm l ap pèdi kòb. Epi kounye a la, li vin gate entegrite bagay lan, epi moun nan ka panse se bagay entèlijan li ye, but lè ou konnen ke m achte li nan strategy, lè ou di sistèm nan, men strategy ke m antre, sistèm nan konnen reverse strategy an. Ou menm ki just ba yon moun bagay lan, ou di moun nan men stock lan, epi moun ap di, kòman ou fè w ap pede fè kòb? Epi, Sistèm nan pa Netflix, sispann pataje. Wi. So se sa ki bon, ou konnen ke w ap toujou gen raketè, bon, ou pa ka bloke tout bagay. Èske ou konprann? But, men menm, se youn nan bagay ke mwen fyè. M t ap montre frè mwen, yon nèg ke mwen fyè de li. Misye se yon high school coach. Chak maten, anvan student li vin, li gentan fè 10 000 dola. Paske li menm, li pran yon pakèt chans. Li bay 20 000 share, gen defwa li bay 5 000 share, gen defwa li bay 3 000 share. Gon moun sou liy nan, tande sa moun sa ap di. Wi. Alo? Alo? Hello? Hello? Alo? Ok. Alo, kounye a m tande w. Hello? Wi, alo. Yeah, ou tande m? Mwen tande w kounye a, ou mèt pale. Ok, bonswa tout panèl la. E se yon kesyon m gen pou Doktè Jameson. Wi, l ap tande w, l ap tande w. Ok, mèsi anpil pou tout enfòmasyon ke li menm li provided. E yon kesyon m gen pou klas ke li menm li di ke li provide la. E ki website la, ki non website la kòmsi pou n ta sign up, epi ki konbyen klas la pwogram nan koute an jeneral. Se pa software a non, e klas ke li menm li bay kòmsi si yon moun konn trade deja oubyen si moun nan pa konn trade oubyen moun nan ta vle involve avèk sistèm pa li, pwogram ke li menm li ofri a. Ok, sa se yon bèl kesyon. Klas, website lan se program.hashtradeuniversity.org. Men ni. Klas sa se yon klas mwen bay live via Zoom. Epi ou etidye independently, epi ou vin pran klas chak 2 semèn via Zoom. Men poukisa? Gen yon pakèt moun ki pran klas online. Apre 2 mwa, se kou wè ke yo pa t aprann. So, pou mwen elimine yon moun ki pa byen aprann, mwen mete menm nan pat lan. Lè mwen bay coaching, mwen chaje 500 dola for one-on-one coaching. Gon bagay ke m ap fè nan kominote an, paske yon pakèt moun pran nan foulay, mwen deside bay moun nan training nan pou kont. 500 dola. Nan coaching nan ye. Coaching nan se pou 3 mwa pou start klas lan. Wi. Ok. Mete headphone nan pou l ka tande w. Wè. Wi, wi. Coaching nan se? Wi. Trading class lan se pou 3 mwa. Si ke ou bay kòd kolonèl lan, w ap peye 1299 dollars. W ap jwenn training material sa ki stock trading nan. Ok, nou te montre li. Epi, chak 2 semèn, w ap genyen yon Zoom. Now, si ou wè ke gen plizyè Ayisyen, gen klas yo, mwen pa pran plis ke 50 moun, paske pou moun ka poze kesyon chak lè yo vin nan klas. But mwen gen klas, se blan ki ladan, m pa bezwen di blan, se moun ki pale angle senpleman. Paske sa vle di, si w pa pale angle, l ap difisil pou mwen stop klas lan, pou mwen reponn yon bagay an kreyòl, lè lòt moun yo se sèl angle yo pale. But lè mwen gen yon gwoup ayisyen, li vin plezi mwen pou mwen tradui angle a an kreyòl, epi kounye a pou mwen ede w konprann pi byen. Ok. Wi. Bon, mwen involve nan trading deja, bon, m vrèman enterese de pwogram nan, epi dokiman ke ou menm ou ekri yo. E, bon, nimewo te bay pou WhatsApp la, pandan m t ap tande emisyon an, m pa t jwenn chans ekri nimewo a. Wi. Si w ka repete nimewo a pou mwen, pou m ka ekri l, silvouplè. Wi. M ap repete li an angle anvan, epi m ap repete li an kreyòl. Se 972. Kèlkeswa jan w vle la, angle oubyen kreyòl, I'm okay. Wi. 972 891. 972 891 1518. 1518. Wi, pou moun ki pa konprann angle byen yo, se 972 891 15 18. 15 18. Wi, ou di ou nan trading. Konbyen tan ou gen w ap trade before? Okay, I've been involved in trading since 2012, but I was like in and out. E kounye a la, m te gen yon pwogram ke m pran avèk Oliver Velez. E is one of the top trader in the country. But pwoblèm nan se mwen menm ke li ye, because m pa vrèman konsistan pou m rete nan sistèm nan, paske bon, lè w gen lòt responsabilite, epi trading poko ap ba w lajan pou peye bil ou, bon, ou vrèman pa ka vrèman konsantre, e trading mande kòmsi si w ap nan li fò ta fè omwen 3 mwa, yon 6 mwa ke ou menm ou konsistan, w ap aprann epi w ap trade. Apa w gen lojisyèl la? E, bon, avèk lojisyèl la, m panse it's a game changer. So, bon, m panse lè m antre an kontak ansanm avè w, m ap gade kòman m ka involve, epi m panse lojisyèl la li menm l ap ka ede. Wi, ki laj ou? Anpil. Li trè enpòtan paske as a licensed financial advisor, pou mwen bay kenenpòt advice, fò mwen konnen laj ou, l ap ede mwen determine investment objective ou sipoze genyen. Mwen gen 42 zan. Ok. A laj 42 zan, technically, ou gen dwa gen yon asset ki genyen prèske 35% ki stock. Apre sa, ou gen dwa genyen index, ou gen dwa genyen lòt asset ki yon ti jan pi secure. But e sa fè ke nan chak moun ki pran klas lan, lè mwen fè yon analysis, kounye a lè m ap antrene w pou mwen make sure ou pa pran risk, paske gen laj ou genyen, ou pa ka twò expose nan equity market lan, epi gen laj ou genyen, penny stock ka pa fin bon pou ou unless ou ka di m ou genyen emergency fund, ou genyen lòt investment ki secure, epi account sa w ap trade lan, se sa nou rele play money. So lè moun yo wè, ou wè m gen plizyè retirement account, m gen dwa ap trade prèske 100 milyon dola, mwen rele play money. Ou konn sa k play money an? Si m ta fèmen je m, tout market lan crash, èske m ka bwè dlo? Èske mortgage mwen deja peye deja, oubyen kay mwen pay off? Èske ou konprann? Se pou sa, w ap wè nan 2008, ou wè yon pakèt moun ki jump off the roof, se paske yo pa t ap trade play money. Bon, an fèt, avèk software itilize a, ke n ka fè day trading, right? Avèk software an design pou professional trader. Sa vle di momentum trading, swing trading, long term trading, ou ka fè tout sòt de trading ou gen bezwen. Li pa limite ou. Ok. Ah ben ok, merci beaucoup. M panse w a rele nan telefòn pou plis enfòmasyon. Ok? Ok, bon, si w ap pran lòt moun, w ap kite nou ale, mwen, m panse m ta gen lòt kesyon. Si w ap pran lòt moun, se yon emisyon n ap fè, fò nou fini tou. Ok, I got it. Ok, so ou gen WhatsApp la, ou gen website la, ou ka rele demen. Ki lè w ka pran apèl? Ki lè w ka pran mesaj? Bon, yo voye mesaj nan WhatsApp paske m gen asistan ki monitor li. Monitor, ok. Epi yo route li, se konsa nou fè li. Voilà. Antouka, w a kontinye apèl la avèk li sou WhatsApp avèk nimewo li ba ou a, ok? Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, Guy. Mèsi bokou. Mèsi bokou. Mèsi tout moun. Ok, bye bye. Mèsi. Bye. Voilà. E m panse nou di tout bagay, wi, la, doktè. Wi, mwen kwè tout bagay. Di moun ki poko, moun ki ap tande emisyon sa, n a pataje li pou plis moun tande. Donk, n ap di w mèsi pou patisipasyon, epi nou te kontan ke w chwazi fè ti pale sa nan Guy Wewe Radio a, ede Ayisyen konprann kijan yo ka fasilite lavi yo nan trade. Bon, mèsi Guy Wewe, men menm mesaj mwen toujou di tout Ayisyen. Menm ke ou ta di tèt ou, ou pa gen kòb, pa janm kite kenenpòt travay, pa janm kite tèt ou bloke ou from aprann. Ou wè teknoloji sa nan monn nan, ou ka aprann gratis. Mwen wè twòp jèn timoun ki genyen 18 an jiska 30 an, yo spend yon pakèt tan nan social media. Si social media yo ka go down, yo p ap genyen konesans yo gen bezwen an. Sitou nou menm Ayisyen, m ta renmen tout Ayisyen depi kòmanse 10 an jiska gwo laj, pran 3 èdtan chak jou, bay tèt ou konesans. Pa kite anyen bloke w, pa kite kòb, epi sispann di ou pa gen ase, sispann di ou malere. Kote w fèt pa determine kote w prale. M soti Kafou Pòtoprens, m te wè povrete tout bò kote m. M te gen yon rèv, mwen di, si l ka fè l, mwen ka fè l tou. But, e m pa pale nan bouch. M travay prèske 20 èdtan pa jou. Pandan mwen la, peye yon pakèt kòb pou m vin la, paske mwen konnen yon grenn Ayisyen, Kafou Pòtoprens, ki pa gen kòb, ki gade mwen, li di, gade jan l pale, li gen yon pakèt degre. But, Bondye ki anndan w nan pi fò ke nenpòt bagay ki deyò. Kwè nan tèt ou. Bay tèt ou chans. Ou gen 24 èdtan nan yon jou, 1440 minit, 96 400 segond. Diferans ki genyen avèk Elon Musk e ou menm, nou gen menm èdtan. Se jan li itilize pa l lan, e ou menm, sa w pral fè avèk pa w lan. Gade tèt ou nan miwa, di Bondye te fè w pou become successful, epi kwè ladan. Mwen kwè nan ou, let's do it. Voilà, se pa lajan, se tan. Se tan. Lè aprann nou konn pou n jere tan, n ap fè lajan. N ap pran ti poz mizikal.